Kafe Kreyòl, magazin number one. Lemonn antye nou konekte san danje, non. Pwomo mizik ayisyen, nou number one. Nou tout sou rezo sosyo san danje, non. Sa ka la ka wè l, PDG JDM fè l. Konekte Kafe Kreyòl, magazin ak komèsyal gmail.com. Yo, nou nan kat kwen peyi a, lemonn antye. Nou Kanada, Etazini, Lafrans, tande non. Ayiti, se jèm paj Kafe Kreyòl Magazine nan. Swiv paj Kreyòl Magazine nan, epi pataje l. Yo pote atis nou wi, sote a. Sa ka la ka wè l tande non. Only one to konekte Kafe Kreyòl Magazine. Ha! Ou pa t tann lòt vwa sa non. Mwen rele w, ou vini kanmenm. Ou pran nan pyèj la. Ou pa t konn si w t ap kwaze avè m. Telefòn mwen sone, m pa konn yon nimewo. Yon nimewo rele m, li di m y ap tann mwen tèl kote. M vini. Lè m vini, m wè se ou. Franchman, m etone. Ou vin dèyè kòb? Jiska prezan, e pa sa m di nou. Yeah, ou vin dèyè kòb. Mwen etone paske m wè w rele m. Yeah, men nou pa pridan menm. Fanm ayisyèn nou manke pridant. Yon nimewo rele w, depi ou tande bay kòb k ap pale, ou nik vini. Se pa vre? Ebyen, e nan kou sa pou m ta pran w. Ou pa ka fè wonn pòt la. Fè wonn pòt la, m ap pete do pye w. Nou menm, kòman nou fè ap mòde dwèt k ap ba nou manje? Men m pa konn sa w ap di a, m pa konnen sa w ap di a la. Egzakteman, ti rizyèz. Ti je w chèch! Ou pa ta konnen. Kounye a la, nou bezwen detwi m. Lè n detwi m, l ap bon pou nou. E menm si nou detwi m, menm si nou detwi m, sa m posede p ap ka pou nou. Se pou fanmi m l ap rete. M vle pi klè de sa w ap di a, paske m pa ka konprann, franchman m pa konnen. Yeah. M pa konn sa w ap di a. Afè nou pa t bon, m ba nou kòb, m ba w kòb pou fè komès. A tout mawon. Bon, e gras a ou menm jounen jodi a, si m kanpe jounen jodi a, se gras a ou menm. Si pitit m al lekòl, e gras a ou menm kounye a pou m ta ap trèt ou, pè Malpougra. Wi, men mawon sa tou, kounye a la, li bezwen elimine m. Yo ba l kòb pou l fè tèt mwen. Hein? Yo ba l kòb pou l fè tèt mwen. Ou pran pòz ou pa konnen! Bondye tande m pa konn anyen de sa w ap di a la. Ou pa konn anyen, M pa konn anyen. Ou pa konn anyen, misye pa vin nan kay la. Non, m pa konn anyen. E pa fout a misye w ye. Dat m pa avè l, depi lè w te fin ban m kòb la, m vire do m kite l, m pa konn anyen non. Manmzèl k ap pase m nan kaka. Depi lè w fin ban m kòb la, menm lakay la l te konn vini, m mete l deyò. M pa kite l antre lakay la ankò. Misye pa konn ba w kòb? Non. Konn ba w kòb? Non, yon sèl fwa l te ban m yon kòb pou m te peye lekòl timoun nan, depi lè a m pa janm pran lajan nan men l, m pa menm wè l menm, pase m mete l deyò lontan sa. Oh! Bon w ban m kòb pou m fè komès kounye a pou m ta rive jounen jodi a pou e mwen k t ap trèt ou, jamè! M pa t ap janm fè sa. Oh! Ou se yon bòn fanm. M pa t ap janm fè sa paske mwen menm m pa janm trayi moun, m pa janm trèt moun. Mwen menm m konnen lè yon dwèt ap ban m manje. M pa janm trèt moun mwen menm. Mwen m sitèlman pa gen konfyans nan nou, men kra. Bon, m tèlman sezi, m tèlman sezi, m sot kwaze a yon djed la, m pa menm konnen l menm. Li brake, li met zam la m, li di m si m pa konn Malpougra, m mete de jenou tè, m di m pa konnen l. M di apèn m vin ret nan zòn nan m pa konn moun ki rele Malpougra. Li di m o depi m pa ba l kontwòl Malpougra pete do pye m. M di m pa konnen. Ki jèn sa? Ki djed sa? On mesye ki djed, li gen pè zam ki nan men l. Li avèk yon lòt eleman k kanpe bò kote l la. Misye gon chou nan tèt li oubyen? Non, li pa gen chou, li lage cheve l. Li lage l? Wi. M gen kontwòl sa. Bon, li menm rale zam sou mwen, mete zam nan bò tèt mwen. M gen kontwòl sa. M pa konn non l. Li mete zam nan bò tèt mwen, di m konsa, depi m pa ba l kontwòl Malpougra ap touye m. M di non, m pa konnen l. Mezanmi, mwen menm ki t ap trèt ou a. Bon, m mete misye deyò, depi lè ou fin ban m kòb la. M mete l deyò, komès mwen ap mache, pitit m al lekòl. Men m pa t ap janm ka trèt ou, pè Malpougra, poukisa? Ou fè m sezi wi. Kot komès la? Li la. Okontrè e nan biznis mwen m te ye pandan w rele m nan. E telefòn mwen m ap sot pran nan chaje epi m wè apèl la, ou rele m tou vin jwenn ou. Si m ba w monnen ankò, l ap bon pou ou? O, ki eta fè pa ban mwen pè Malpougra? Bon m pa genyen. Kanpe la toujou tann monnen non. Kanpe la toujou tande tann monnen. Bann engra. Mèsi kanmenm paske w di Jude la te met zam nan zòrèy ou di w pa rekonèt mwen. Bon e ou k ap itil mwen, kòman pou m ta fè al di m rekonèt ou a pè Malpougra? E m pa moun fou, on jèn m ye. Jounen jodi a sa ka rive ou te ban m on kòb pou m fè komès, m ap toujou itilize l, m ap fè komès la demen si Dye vle m pa konn kote m ka ye, men m pa t ap janm di m rekonèt ou. Ok. Gon sèl fason pou komès sa pa kraze. Fò m wè kote w prale. Al legliz. Benefis yo peye ladim. Ba Bondye 10 pousan epi komès la ap grandi. Mèsi pè Malpougra. M te kontan wè w. M byen kontan tou, retire malandren sa sou ou. Mwen menm. Yeah. Ba nan moun sal sa yo. Alo? Ou wè m bèl? Pitit, chalè k ap tchwe nou pa anba yon pye bwa m vin pran yon ti van la. Vire dach la ba w wè. Toujou menm mwen menm nan. Sa k pase? A m wè w gen nan tou w ap mal jere m nan, w pa voye yon ti kòb pou mwen non. W ap mande si l fè cho pitit? Ou pa wè? Ban m montre w. Ti van m vin pran la. Ou pa wè? M t ap toufe deja. Ou konnen m pè chalè. W ap fè m ri. Ah, ou pral griyen dan w pou bon. M ap rele w talè. Ou pral griyen dan w pou bon. Ok. Kon soumoun la pitit, ban m al kase met nan lari. Pral fè w wè klè. Pral fè w wè klè tankou dlo kokoye. Talè, ban m di w yon bagay. Finalman, èske se pwen soumoun ou pran oubyen se kite w p ap kite m menm? Paske pou sa m konnen m fè w, ou nan dèyè m toujou? Enbyen se pou sa m vin la menm. Ou pa wè lè m te kanpe an bannann ou te vin a fouchèt ou tchik pou tchike m. Kounye a menm m vin an labouyi, pare kiyè w pou ranmase m. Non cheri, m ap vide dlo nan ou pou m flòch ou. Ou ap vide dlo? Wi, m pral vide dlo pou m flòch ou. Ok, pa gen pwoblèm manman. Pa gen pwoblèm. M kanpe an bra kale la. M kanpe an bra kale la, kounye a degaje w. Kout paki nou. Ou pa bezwen sezi. Ou pa bezwen sezi. Vye bounda w. Pè a ban m di w. M pa nan pè avè w. M pa nan pè avè w. M pa papa w. Men fò w tande m pè a. M pa papa w. Dayè m se yon timoun ki leve nan zòn nan avè w depi m piti. Enhen. Ou konnen m byen, ou konnen m pa yon moun ki konn derespekte moun. Enhen. Ou konprann sa m di w lan? M panse si nou gen yon ti pwoblèm, nou ka antann nou, men pa gen bagay la pou ap fè tout vyolans sa yo. E vre, se jounen jodi a w konnen ou te leve nan men m, depi w souke la, li tou okann ou. W ap pla ou san Pè a ou konnen m gen respè. Ou mete m kouche, mwen menm a sèlman, ou fè nou bo atè a, kaka chen chèch. Ou menm mande pou mwen a sèlman pran lang fè masisi, ou pa konnen nou konn fè masisi. Se tè nou konn travay. Kounye a, ou menm ou genlè fè tout vye lòbèy ou avèk lòt fanm, ou te vle pou entegre m nan masisi. M pa t nan masisi. Kounye a la, se pakin bounda w m pral moutre w, m pral plon w bwa kale la. Pakin bounda w. Kòman w ap pran l? Nan lari a, m pa konnen. Kote w ap pran l? Ay pakin ou la. Pakin ou la. Ok pè a. Ok. Nou tout se Ayisyen. Li lè li tan pou nou youn konprann lòt. Wi. Bagay chen manje chen sa, li lè pou nou kite sa pè a. M pa gen pwoblèm pè a. Bon m di w bagay pè a, fò w gade byen depi tann dat ou wè mwen m avè w nou nan tout bagay sa yo. Ou pa t janm sispèk ke m te gen yon ti zye pou ou. Men ou pa janm ban m chans sa pou m rive sou ou kòmsi pou m di w sa. Ou toujou sou joure m. Ou toujou sou fè kòmsi m pa ka konprann ou dèfwa lè w rete kòmsi tèt ou pa plase sou zepòl ou. Ou vin mete m nan yon nivo m oblije vin rayi w pase ou konn lè w renmen yon moun, pou wè moun nan pa janm ba w bo pou di l sa, li vin rayi w. Se ou ki te koz tout sa te rive la. Men ou wè m pa t gen kè pou m te fè w mal. Malgre sa ou wè m te ba w chans, m te kite w ale. Jodi a m deklare w ke se renmen m te renmen w. Ok. Kounye a la, kounye a, m se Jezi, w ap temwanye grandè Bondye. Ou te gen je pou mwen. Bondye fè m a de je nan tèt an m. M p ap pran priyè nan men w. Èske w te renmen m? Sa pa rele priyè, men se lòm nou ye, ou konprann? Èske w renmen m? Byen ke yo di pwoblèm ayisyen se ayisyen parèy li, an nou eseye jere sa. Ou pa konprann sa m di w la? Èske w renmen m vre? M ap fout ou gachèt la nan tèt. Wi, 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 m di w sa, wi, m di w sa. M di w sa. M di w sa, ou konn sa. Ou renmen m tout bon? Tout bon, tout bon. Enben, ann al lakay la. Ou pral ban m plezi. M on ti malad. M tande, m tande, w ap malad kòman w ap malad la? Fò w ap depale. Non, m di w se ke m malad, ou konnen m gen maladi fanm. Maladi fanm? Wi. Ou gen san? Wi, m gen. A di w pa ka fè bagay? Non. M ap pran l a tout sòs, ou pa gen pwoblèm, ann ale. Non, pè a, e pa. M ap pran l a tout sòs, fout, fout, mache, w ap fout, fout, bagay. Fout, m ap fout pran l a tout sòs. Men pè a, sa pa nan lanmou an. M pa nan bagay lanmou avè w, mwen m ap pran l a sòs la. Enben ann ale, m pa gen pwoblèm. Ey, m ba l ou. Ba li. Ou mèt ale. M ba w chans la. Ok, mèsi. Epi lè m jwenn avè w ankò, w a di w pa fanm mwen. Non, oh, jiska atè. Ok. Jiska atè. Avan lè m pran yon vye non, m pran yon ketchup, yon espageti la. E bagay la gen gou rans. M ale pou pa w la konsa. A gentan ban m kè plen. Li panse la te miyò. Kòmsi m wè la pi mal ke nan bouk la. anvi ale ale mwen menm. Tout vye granmoun a zam. Oh oh! Kounya sa l ta pral fè m la? Ta pral fè yon bwa kale nan bouda m? Yon tenten. Hey! Oh, salut. Salut. Oh. Pa di m ou gon pwoblèm avè yon moun la non. Mesye, m deja gen pwoblèm mwen la. Pa fè sa, pa gen pwoblèm pou w ka gen yon bèl timoun tankou w. Ou sanble yon mango Wozali, hein? Mango Wozali? Oh, bèl timoun, hein? Nou toujou wè moun sanble mango Wozali. Mesye, m deja gen pwoblèm mwen la. M pa vle ou vin met plis pwoblèm nan tèt mwen non. Eh bon, pa di m se yon ti jènjan non k ap fè w fè kout san konsa. Ti jènjan? Pito se ti jènjan. Li ta di m de twa pawòl, apre sa l ta ale. Sa k pase w konsa menm, demwazèl? Alò, non pa m se Malpougra bon lafwa, e ou menm? Non pa m se Dayou. M pa menm anvi di nou non m menm. Oh, Dayou. Asireman, manman w te rele Dayèt. Talè, kòman w di w rele ankò? Malpougra. Malpougra? Donk, se pou ou granmoun sa a te vin mande m talè a? Ki granmoun sa a? On granmoun ki kwaze m sou wout mwen, granmoun nan rele m, deja nan pwoblèm mwen, kote m rete a deja pa menm bon deja, m vin pran on ti detant lakay matant mwen, kounye a m wè on vye granmoun m ap pase ki rele m, lè m al kote l, m menm panse se on moun fou. E kwè granmoun nan leve rad li, li moutre m zam li, m tèlman sezi, apre sa l vini, li di m, li mande kòman m rele, bon, m pa t vle di l non m, granmoun nan fè m deplase pou m al lakay li o pou l al fè yon bwa kale nan dèyè li. M pa menm konn sa granmoun nan ap di m. Mwen menm, m te panse se jèn yo ki ta konsa. Bon menm granmoun tonbe nan bagay sa a tou. On granmoun ki ka prèske nan 80 tan. Ban m di w, isi a pa konn gen yon seri de bagay, zak malonèt sa yo. Asireman, m kwè se ay Pè Kolo k ap fè tenten sa a. Donk, ou konn granmoun nan? Pè Kolo. Ou di l avèk zam sou li? Li a zam sou li, li leve mayo l, li montre m wi. Apre sa, l di m mache al lakay li wi. L al kouche m wi. Granmoun nan kouche m wi. Bon, se pou ou l t ap mande. Siman se tire l bezwen tire. Pè Kolo tout gason sa. Pè Kolo al lakay li avè w. Wi. Pè Kolo kouche w? Li kouche m wi. Ou nan tout sa k pa bon la. Sa k pase? Li se fè sifilis wi. Oh! Hey! Ebyen mesye, kisa sa pou m fè? Men sa ou fè, ka doktè pou ale, cheri. Doktè pou ale. M pa gen kòb non. M pa gon goud non. Se pou sa wi m vin isit la. Kote m soti a, e pa bon l te bon ke sa non. Lè m vin isit la, m wè isit la pi mal wi. Kounye a pou m al lakay mwen m pa ka ale non. M pa mache a likid non. Demen maten bonè, vin pran kòb pou al lopital. Kòman w di w rele ankò? Pòt malpougra. W ap wè m rete pòt ti bank bòlèt la. Ah ok, pi wo a? Enhen, pi wo a. Ebyen ok, dakò. W ap wè pòt ti bank bòlèt la demen maten. Ok cheri? Dakò mesye. E m ap desitire sa. Dakò pè malpougra. Dakò cheri. Epi, lè w fin resevwa kòb la, piga w wè l twò bèl nan men w pou w al lopital la non. Non, m prale, m prale. M gentan santi m pa byen la wi. Ok. Woy, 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 woy. Men degaje w non. Wi, men. Pa ret la pou kont ou. Wi, m prale. Fè efò a. Wi, mèsi anpil. Dakò. Oh oh! Malgre manti m bay, bagay la fè efè nan vant mwen wi. Ey, kounya la, m ta pral pran maladi sa a? Yon vye granmoun tou fini. Vye granmoun sa yo toujou gen vye maladi wi. Men antouka, m genlè pral fè yon bon ti kòb demen maten la. M anvi repenyen, m pa t kapab. Ok, on bon moun ou ye. Gen bon moun toujou sou tè sa. Kèt! Jodi a fò m bay Estè pou l vin kote m menn. Oh menn. Estè genlè damou nèg sa vre menn. Shit. Estè ban m pwoblèm anpil menn. Shit. M tèlman gen dil la pou m rekipere la menn. M pa vle melanje nan menn. Gade nèg yo menn. Shit! Kèt, man. Bagay yo anpil, man. Waw, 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 waw. Oh. Dat mawon, epi w ap antre la tou plis, sa k pase menm? Ah, m la pitit pwoblèm. Ki mirak ou la pou kont ou? Kote lòt mesye yo? Gen nèg ki pa la, men gen yon grenn nèg dèyè. E, pòt la ouvri, pran yon chèz, pran yon chèz lòt bò a. Tèt mwen ap fè m mal. Ah, m santi w fatige menm. Yon dram ki sot rive m la. Kòman dram nan? Ouf! Bòs pa m lage m pou m mouri. Men finalman sa m pral di w la pral choke w anpil. Sa k pase menm di m? Pale avè m non. Tèt mwen ap fè m mal. Sa k pase? Ou gen moun ki mouri? Gen bagay ki rive w nan vi an pito te gen moun ki mouri. Tèlman sa k pase a fè m mal. Monchè Aliwon, ou konn Pè Kolo? Pè Kolo, ou konn Pè Kolo wi. Ti granmoun bay, ou Pè Kolo. Pè a wi, ou pa konn Pè Kolo ki toujou ap joure moun nan. Ou pa konn Pè Kolo Aliwon? Ya, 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 ok, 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 mwen guess. Monchè, ou konnen lepè sa mwen m avè l pa janm ka zanmi. E li gon sans soumoun, yon sans frekan l ap vann mwen, m toujou achte l nan men l. Ou imajine w, gon bagay li te fè m dènyèman la, m te kwaze avè l la, li te di m pil betiz wi, m pa di l anyen. Epi, m vin gen zam sou mwen, m vin kwaze avè l nan yon moman k pa pou li, li menm avèk tout lepè ki rele Sèlmon an, m pa konnen. M kwaze avè yo la, m met prensip sou yo. Poutan lepè a t ap veye m, m pa t janm konn sa. Ou konnen m al kwaze avèk lepè a la pi ba la. Pandan mwen menm ki konnen m pral ouvè kò m nan ti kòl videyo m ye, m ap pale avèk yon zanmi m ki lotbò. Kounye a la menm, lè m panse m pral ouvè kò m sou lepè a, lè m gade m wè lepè a fè m konsa. O, genlè panse e menm moun. Lè m gade m, kòm m pa ka konnen. Men non gon zam, pitit. O! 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 Kounye a la, m sezi, m etone, paske m pa konn granmoun sa konn nan bagay manyen zam. M etone. Shit! Kounye a lepè a di m konsa, o, m pral fè w peye tout frekan, ou konnen m pa gen zam sou mwen, nan moman moun ki rale a e li k mèt. M oblije kite l fè tout sa l gen pou l fè. Li di m konsa, o, pandje. Jodi a la m pral fè sesi, m pral fè sela. Mwen m sezi, o, lepè a, sa lepè sa fè m, lepè a. Tèt misye big news? O, m sezi. Lè m wè sa m oblije obeyi. Lepè a fè kadejak sou mwen, lepè a vyole mwen, l fè tout vye bagay. Sa lepè sa resi fè avè m jodi a, mwen menm m sezi. Okontrè la, e kote m pase la pou m wè la, si w te gen yon ti kòb pou te ban mwen la, m ka al wè doktè la, m al fè yon lavaj. Paske w konnen granmoun sal sa k p ap menm benyen an menm. Nan moman l tou jwenn mwen, l tou pwofite fè tout vye bagay avè m nan monchè. Bagay la tèlman fè m mal. Yon granmoun konsa menm, ak zam nan men ap mache menn. Èske Ayiti ap chanje? Ayiti p ap janm chanje non menn. Pou yon granmoun konsa lan vòlè menn. Gon bagay m t ap bliye di w. Misye fè m konnen, misye site non w wi. Misye di konsa li anfas ou. Mwen menm, Oh, oh, li site non w menm Aliwon san jijman, li di m li anfas ou. Li di m li konn kote w ye, li konn kot baz ou a ye, pa gon kote li jwenn ou. Li di m l ap touye nou tout nèt grenn pa grenn. Li pa vini? E sa l di m wi, mwen menm sa fè m chèche wè w, m chèche wè w pou plis sa pou m ka di w pridan avè l, paske depi w wè moun nan gen zam nan men l, sitou granmoun sa k fèk gen zam nan men l lan la, li enbesil, li sòt. Depi w wè yo gen zam nan men yo, yo pa bezwen konn anyen. Sa k fè yon foli pa pran li ta vini? Li di m sa, li di m konsa, li gen pou l fè w peye tout frekan, tout sa w te fè l yo. Li di w fè l anpil bagay wi. L ap fè l tounen yon paswa, li pa vini.